Bonjour ou bonsoir, depandan de ki kote ou ye sou planèt la. Non mwen se pwofesè Marc Larose, mwen gen 22 zan nan edikasyon Ozetazini. Mwen se yon administratè nan lekòl Ozetazini pou kounye a. Men depi nan lane 2017, mwen kòmanse ap bay pwofesè ann Ayiti fòmasyon pedagojik gratis, paske se konsa mwen vle ede peyi mwen. Ebyen, pwofesè sa yo, yo ankouraje m pou mwen kreye yon chanèl nan YouTube. E se poutèt sa ke m ap envite nou pou nou vini nan chanèl YouTube sa a, pou nou kapab wè kòman ke m ap ede pwofesè yo. Chak semèn, m ap telechaje videyo ke pwofesè yo ap kapab itilize nan klas avèk yon seri de estrateji ki mache, estrateji ki baze sou rechèch. Pa gen pyès elèv ayisyen ki sòt. Edikasyon se kle. Depi elèv ayisyen yo jwenn bon enstriksyon, se garanti ke y ap kapab briye menm jan avèk tout lòt elèv nan tout lòt peyi. Envite zanmi nou vin abone sou chanèl sa. Mèsi.